Mezanmi, sa k ap fèt, sa k ap fèt, nou anfòm? Vini montre w 3 opsyon nan telefòn ou, nan paramèt telefòn, 3 opsyon nan paramèt telefòn ou, ou pa t konnen ki kapab pwoteje batri telefòn ou pou batri telefòn ou pa kraze kòrèkteman. Vini montre w rapidman. Ou prale nan paramèt telefòn nan. Lè w rive la, ou wè w ap klike sou batri. Lè w rive la, premye opsyon an, premye opsyon an, li wè l make batri adaptif. W ap klike sou li. Opsyon sa ou sipoze aktive opsyon sa. Opsyon sa. Pou te aktive opsyon sa. Utiliser la batterie active, limiter utilisateur de la batterie pour le appli pour utiliser. Opsyon sa se opsyon pou pwoteje, pou pwolonje. Ou tande, pou pwolonje. Anba ou sou wè l anba la wè. Pour prolonger durée de vie de la batterie en fonction. Sa dire, fè batri w la dire pou lontan. Ok? Ann ale pou dezyèm opsyon an. Dezyèm opsyon an, li di w chaje optimize. Epi w ap klike sou li. Sa a, w ap annik aktive bouton sa. Wè, w aktive bouton sa. W aktive bouton sa, sa fè, opsyon sa li fè telefòn ou chaje rapid. Si w li anba la, ou wè li di w votre appareil se familier avec vos habitudes. Charger et prévoir la durée pendant laquelle il reste généralement branché, établissant avec un modèle, il charge la batterie jusqu'à 80 et charger jis le 20%. Opsyon sa, opsyon sa, sa se lè telefòn ou nan chaj. Sa se lè telefòn ou nan chaj, ou te kòmsi ou te gen dwa kite telefòn nan nan chaj ou pa la. Telefòn nan depi li rive a 80%, depi li rive a 80%, li tou kanpe la, li te mèt fè tout kantite tan li tou kanpe la, li pa fè anyen ankò. Li ka fè tout kantite tan, batri a p ap gen anyen, li p ap kraze. Men lè w mete yon telefòn nan chaj, batri sa e opsyon sa pa aktive, li pran 100% chay la nan telefòn nan. Kounye a la ou menm ou pa la, batri a e telefòn nan toutan rete nan chay, kounye a se batri a k ap kraze paske li fè twòp tan nan chay, li fè twòp tan nan chay. Men lè w aktive opsyon sa, depi li rive nan 80%, li tou kanpe. Depi li rive, lè l ap dichaje tou, depi li rive nan 20%, li desann. Depi li rive nan 20%, li tou kanpe la, pou jis li tan li mande w pou mete l nan chaj. Ok? Men 80% menm, se lè li rive nan 80%, li tou kanpe la, li p ap pran chay ankò pou jiskaske ou vin retire l nan chay la. Se sa, se sa sa vle di la. Se sa sa vle di la kòrèkteman. Epi tou, li limite tou de la chaj apre 3 jou. Sa dire tou chaj 3 jou pou kontinye. Ok? Se sa opsyon sa ye. Se 3 opsyon sa nou te vin montre w kòrèkteman. Si w vle tou, katriyèm opsyon anba la tou, ou ka aktive li la, li di pourcentage de la batterie. Si w vle aktive l, ou kapab aktive opsyon sa. Ok? Men, 3 opsyon sa, se 3 opsyon mwen sot montre w kòrèkteman ki kapab pwoteje batri w kòrèkteman. M di w kisa yo vle di rapidman kòrèkteman. Amen, se la nou mete fen nan videyo a. Tchaw, tchaw, n ap wè yon lòt videyo ankò. A la pwochèn. Ou menm ki fèk tonbe sou chanèl la, pa neglije abòne, kite yon kòmantè pou di nou kisa w panse de travay n ap fè. Tchaw, tchaw.